Apre anpil rechèch nou fè sou entènèt, nou arive jwenn yon sit ki ka dekòde nenpòt telefòn. Men tande sa n ap di w nan videyo a. Gen anpil telefòn, menm si w ta gen gwo lojisyen ansanm avè w, toutan ou pa achte kòd la, ou p ap janm ka dekòde telefòn. Si ou wè nou fè sa nou pral fè nan videyo a, ou wè telefòn ou an pa dekòde, sa e pa nan nou menm li ye, paske kòd la se achte pou achte l pou dekòde. Videyo sa nou pote pou ou a, men l ap ka dekòde nenpòt telefòn. Deja, si w renmen ide a, tape men w sou bouton make s'abonner pou abòne ansanm ak chanèl la pou toujou jwenn tout notifikasyon videyo n ap lage yo. Pou nou kòmanse videyo a, ou prale sou entènèt telefòn ou an. M ap tape men m sou Go. Epi lè m tape men m sou Chrome, l ap ouvri l konsa pou mwen. La w ap wè m gen de telefòn ki diferan. Sa n ap gade adwat la, sa e telefòn m pral dekòde a. Kounye a la, pou nou dekòde telefòn nan, m pral make non sit la. Non sit la rele Sim Never Lock. Lè w fin make non sit la, w ap voye l ale. Epi l ap ba ou konsa, w ap tape non Sim Never Lock. W ap wè l gon ti sin V ladan l. Bat pou w pa fè erè, pou w pa ale kote nou di w yo. Lè w rive, w ap tape mo pou moute konsa. Epi la, w ap wè yo mande w 3 opsyon. Premye opsyon an se email et adresse. E dezyèm opsyon an se email, adrès telefòn nan. E twazyèm opsyon an se smartphone version. Kounye a la, m ap tape men m nan premye opsyon an ki se email et adresse, epi m ap antre yon email. Kounye a la, mwen fin met email mwen an. Kounye a la, pou nou met email telefòn nan, ou prale sou telefòn w ap dekòde a, epi w ap moute sou telefòn nan. Kounye a la, pou jwenn kòd email la, men sa w ap fè. W ap fè etwal, dyèz, epi w ap mete 0, 6, epi w ap mete dyèz, epi l ap rale pou kont li. Ok, sa n ap gade la, sa se email telefòn nan. Tout telefòn pa menm telefòn. Si w pa jwenn li konsa, w ap chache kote yo make email, epi w ap antre email telefòn nan. Kounye a, lè w fin met email telefòn nan, w ap tape men w nan smartphone version, ki se modèl telefòn nan, l ap tounen sou telefòn n ap dekòde a, epi ou prale nan paramèt telefòn n ap dekòde a. Epi lè w rive sou paramèt, w ap tape mo moute konsa, epi w ap chache à propos du téléphone. M ap tape men sou pa m nan. Epi m ap chache modèl. Modèl telefòn nan se Motorola E4 Plus. Epi m ap antre modèl la, se Motorola E4 Plus. Lè w fin met modèl telefòn nan, w ap tape mo moute konsa. Epi l ap ba ou l konsa. Epi w ap tape mo sou unlock. Epi w ap wè yon ti bagay la ap mache. N ap tann kèlke segonn pou l fin mache. Kounye a, lè l fin mache, m ap tape men m nan ti sin kare sa n ap gade a. Epi l ap voye w la. L ap ba w 3 aplikasyon. W ap telechaje youn nan aplikasyon yo. Egzanp, m ap tape men m sou youn nan aplikasyon yo. Epi l ap ba ou l konsa. Kounye a la, m ap tape men m sou Play Store. Se sou Play Store m ap telechaje l. Epi m ap tape men m sou toujou. Epi l ap voye m sou Play Store. Kounya la, lè m rive sou Play Store, m ap tape menm pou m telechaje aplikasyon an. E lè m fin telechaje aplikasyon an, epi m ap fè 30 segonn anndan aplikasyon an. Lè m fin fè 30 segonn anndan aplikasyon an, m ap sòti sou aplikasyon an, telefòn mwen t ap dekòde a, epi m ap redemare telefòn nan. Si w wè telefòn pa w la pa dekòde, e pa anyen l genyen, se sit la k pa ka dekòde telefòn nan. Paske gen anpil telefòn, ou mèt gen gwo lojisyen ansanm avè w, toutan ou pa achte kòd la pou dekòde telefòn nan, telefòn nan p ap janm dekòde. E se la n ap kanpe ansanm a videyo a. Si w te renmen l, pa bliye pataje l, like, kite yon kòmantè pou nou, pou di kisa w te renmen de li.